Yo, YouTube, what's up, YouTube? What's up? What's up, YouTube? What's up? You watching Big M TV, and y'all know who this is. I'm Big M. Listen, m pote yon ti video pou nou jodi a ki trè, trè, trè senp. E li senp an menm tan li pa senp. Ou konn sa k fè m di sa? An menm tan ke fè li pa senp. E jodi a m pral pale de, bon, anvan n al pi lwen, konnen m ba bwè. Oh, baby. Gade, anvan m al pi lwen, sa m ta renmen nou fè pou mwen, abòne a chanèl lan, like, share, you know, kòmante, abòne, e se nou pou pouse videyo yo, se nou pou ede travay la avanse pi byen. Ann fè sa, share videyo yo, pataje yo, epi pou nou kapab fè travay la avanse. Tande, so, e sa m pral pale de jodi an, m pral pale de Kadilak avèk Bedjine ki lage yon mizik ki te rele, ki rele Pwomèt Mwen. Pwomèt Mwen fè yon pakèt bèl bagay. Nan less than 24 hours, moun yo fè 1 million view. Nan less than 4 jou, moun yo gentan 2 million view. Ou konprann sa m di w lan? So, se yon bèl bagay. Men rezon k fè anpil moun te ekri m, anpil moun text mwen, anpil moun DM mwen, yo di m konsa, yo, sa k pase a, ou pa fè reyaksyon sou videyo Bedjine avèk Kadilak la? M pa t fè reyaksyon an, se pa paske m konnen mizik la pa bon ou mizik la pa ta pral mennen. Se pa pou sa k fè m pa t fè reyaksyon an. M pa t fè reyaksyon an paske sa se yon bagay m konnen k ta pral fèt, mizik la ta pral mache trè byen, bagay sa yo. And te gentan gen twòp bagay going on and, you know, epi tan tou, tan pa t pèmèt mwen gentan reyaji. Men otoulekou, m te swiv videyo yo pou m te wè kijan sa ta prale. Men, pou m al pi lwen pou m te ka di sa m vle di de Bedjine avèk Kadilak ki te fè yon kokennchenn. E nan paj Bedjine, Bedjine te poste nan paj li, kote l montre ke videyo a te gentan fè 2 milyon view nan 4 jou. Se pa jwèt. Nimewo sa yo n ap pale la a, se pa jwèt. Se pa tout moun ki kapab. E anvan m pale de plis bagay, m ap chonje ke Bedjine te fè yon, Bedjine te fè yon entèvyou avèk Guy Wewe, kote ke l te di konsa, li gen yon mizik ki pral sòti, mizik sa pral sòti, e l ap tou, se yon hit li ye. Li te menm pale kòmsi li regrèt ke li pa ka lage mizik lan demen si Dye vle akoz. Bon, ban m rete la, ban m ba nou tande Bedjine ki t ap pale sou dosye kote ke l te di konsa, li te ka, si se pou li menm, li t ap lage yon hit chak jou. Ann fè yon ti tande sa. Si se pou mwen, m t ap lage yon mizik chak semèn. Ou konnen staff, ekip lan ap kouri dèyè m, pa vle Bedjine pa pede lage mizik. Gen lè pou nou fè sa, men nou gen mizik. Pandan m ap vin la, m ekri yon mizik pou Wewe. M ap fè w tande mizik sa. M ekri yon mizik tèt chaje. Pou kè m ta pi kontan ke jan l ye aswè a la, fò m ta wè mizik sa soti demen maten. Paske fanatik yo pral kontan. E hit m soti mwen menm. Bon, e jan manzè pale, li fè konnen, mwen menm, se hit mwen sòti. Se hit li sòti, sa pa gen manti, depi Bedjine avèk Kadilak lage, se kap boum, gòl. Men, sa ki enterese nan sa, se paske Bedjine te deja pwomèt li. Li te deja di yo, sa k pral sòti la, se tou gòl li ye. E, ban m di w, wè lè se tan yon moun, wè se lè yon moun pou l mennen, pa gen anyen w ka fè pou w kanpe e moun nan k ap mennen. Lè se tan yon moun pou l mennen, ou pa ka fè anyen. Pa gen yon moun ki ka kanpe sou wout yo, pa gen yon moun ki ka kraze jan de mouvman sa. Sa se lè Bedjine avèk Kadilak li ye. M pa bezwen konnen sa yon lòt moun gen pou di, ak kiyès k ap mennen, ak kiyès ki p ap mennen, sa a se lè moun sa yo li ye. Pa gon moun ki kapab kòmsi kanpe sou wout yo. Menm lè w ta vini avèk hate w ap mennen. W ap mennen tou. But ou pa ka kraze sa. Paske sa se lè yo li ye. Ou chonje yon epòk lè te lè Roody Roodboy, pa gon moun ki te ka kanpe devan l. Anben se menm jan, sa se lè Bedjine avèk Kadilak li ye. Lè se lè yon moun pou l mennen, pa gen anyen nou kapab fè pou nou kraze sa. Se lè yo li ye, y ap mennen, y ap fè bon bagay, ou pa ka kraze sa. Se mennen y ap mennen. Lè yon moun ap mennen, lè w gen pwodui, lè w ap bay bèl pwodui, lè w ap bay bagay ki bon, pa gen moun ki ka kanpe devan w. Se klè. Depi w pwodui w bon, w ap bay bon pwodui, pa gen moun ki kapab kanpe devan w. Tankou, e pou m al pi lwen, sa se yon ti kòmantè m fè sou moun k ap mennen. Lè yo ap mennen, respekte moun k ap mennen. Mwen menm se konsa m ye. M pale, m di sa pou m di, depi yon bagay pa bon, m ap di w li pa bon. Lè l bon, l bon. E konsa nou ye. Nou menm Ayisyen, nou bezwen aprann bay moun e flè a pandan yo vivan. Se pa lè moun nan mouri pou n ap di, oh, Bedjine ak Kadilak te konn pa gen te. Nan moman la se yo l ye, ba yo respè a, di Bedjine avèk Kadilak se chifonnen y ap chifonnen HMI la. Mizik lan bèl, konsèp anndan mizik lan bèl, yo pran yon bagay reyalite, yon bagay ki te pase tou dènyeman la, yo fè mizik yo avè l, yo fè mizik lan ki gen rapò avè l, se te yon amazing. That was some good shit though, I ain't gonna lie. But, ann ale. So, ban m di sa m ap di an. Dènye bagay m ap fè pase nan ekran, se kote Bedjine te ekri pou l te pale de mizik lan. Bedjine te ekri, li di, anvan mizik videyo sa te sòti ak Kadilak, Mesaje a, te pran yon ti tan pou nou gade l yon dènye fwa. Tout videyo a te touchan. Men nou pa t ka esplike ki efè pati sa ye fè sou nou. Pa touye m non, paske kreyòl la, li kreyòl la yon ti jan annuiyan. M pa di m pa pale kreyòl non, m di li l yon ti jan annuiyan. So, epi nou di tèt nou, si l fè efè sou sa sou nou, l ap fè menm efè a sou fanatik yo tou. Sa vle di, si yo menm ki fè videyo a, yo chita y ap gade l, li fè efè sou yo. Sa vle di nou menm tou k ap gade antanke fanatik, l ap fè anpil efè sou nou. Mete dife, mete dife si w te santi gen yon efè ki fèt sou ou lè w t ap gade videyo sa. Enben, e konsa l ye. Tande, ban m di nou yon bagay. Si nou renmen sa m ap fè a, sa m ap pote nan chanèl YouTube lan, ke n ap gade, n ap pataje bagay sa yo, dèfwa, fò nou lage yon ti dife anba nan comment lan pou nou fè m santi ke sa m ap fè a, li bon. Ou konprann sa m di nou an? Sa m ap fè a, li bon. Tande, se la m ap rete, se la m ap kanpe, m pa pral pi lwen. E gade, ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki poko fè anyen sou chanèl la, fè l. Share yon videyo avèk yon zanmi, fè kèk moun abòne, paske sa n ap fè a, nou ta renmen l gen plis moun k ap gade l, plis moun k ap sipòte l, e bon vibe. Like I said, it's fun. We just having fun. Let's get it. You know what I'm saying? Like, share, comment. Fè yon zanmi w abòne. M te la, m pa la ankò.